Monchè, avanyè m al anba. Ou konn kote n konn ale a? M al wè ti fanm an m nan. Kounye a la, lè m rive frè m. Sa w konnen manzè di m frè? Ti frè la. Tenis la w wè m t achte a. Manzè di m ba ti frè m konsa. Adje nèg an, m pa ta ba li non nèg. E yon jou te di m achte byen chè a wi nèg. Tenis m achte byen chè a. M pa ta ba li non nèg. Ou fou? Yo, men manzè ban m sèvis tou frè m, manzè ban m sèvis nèg. Monchè, manzè vire, manzè fò anpil menn. Wè, yo, pa gen pwoblèm m ap ba li. M pa ba li non nèg. Bay? A se move zanmi sa ye tou wi nèg. M mande w tenis lan w pa ban m aprè ba. Adje nèg. Pou fanm nan aprè ba li la nèg, yon tenis w achte byen chè. Men, ban m di w yon bagay. M bezwen sèvis a fanm nan. Fanm nan w ap ba li? Fanm nan w ap ba li? E misye w ap ba li la wi. Ah, monchè, m ap jere, m ap jere. M ap achte yon lòt fo kado, monchè. Ah, monchè. Di m, di m, ti fanm nan la. Monchè. Mwen manzè nèg. Fanm sa. Sèl mwen ki te ka jwenn fanm sa tou. Lè manzè ban m yon kokanm nèg. M pa konprann, sa rele kokanm. Ou konn tande nèg, e moulen m anba wi nèg. Non, m pa konprann, sa rele kokanm. Ou pa konn sa kokanm. Fou banm nèg. Gade miche nèg yo. Ou miche pran pòz li pa konn sa kokanm. An palan de sa, nou kite bay sa, nou pale reyalite menm. E m pa janm wè w menm. Sa k pase? Ti fanm nan pa vle kite m soti nèg. M pa di w sa nèg. E mwen, m konn kòman zanmi w ye nèg. Nèg renmen ti kokanm. Ah, kokanm. Chè nèg. Di ou renmen plimen, mwen kòman kokanm nan. Mwen kokanm m konnen nèg. Kokanm sa yo, men se yon pwoblèm. Kokanm m konnen. Epi ok, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m renmen an? Lè manzè di ban m kokanm. Ban m kokanm. Zanmi, zanmi, atchè! Ban m kokanm. Ou konn sa w ap fè pou mwen? M ta renmen pou fè m jwenn yon fòm pou mwen. M konn tande y ap di yon bagay, oh papi, ban m kokanm, oh kokenm. M ta renmen pou yon fanm ou kapab di m bèy sa yo. Sa pral depan. Sa pral depan. Kòman? Mwen ti grenn sa m gen la, si m di w, m pral di chache yon lòt. Ou konnen zanmi w kòman ye deja. Depi m wè yon ti jan bagay, se ban m kokanm. Si l chache youn pou mwen, li sipoze fanm ou tou. M pa di sa non, konnen, ah monchè, depi lontan nou zanmi monchè. Yon vye bagay ou di la wi nèg. Kòman vye bagay? M pa ka prete w madanm an pou koken monchè. Madanm an ap pase m kokanm kòman pou m bay adje nèg. Bon, men, se paske m pa wè w, fò m chèche w. Isi a gen moun fou. Granmoun sa pa janm pa fè bann makak nèg. Sa n ap fè la? Kòman nou ye? Mezanmi wo! Kòman jan de ba la se touye sè an yo Bondye wo. Mesye, ou wè la, yo di e pa tout bagay ou wè pou pale. Se mama pou pran menm konsa machwa granmoun nan. M sezi wi. Ki gad jan ti nonm nan frekan kon. Granmoun kanpe pi lwen. E sa nèg chinwa wi lòt la. Al fè tèt la. Kòman lòt la? Kòman lòt la? Nèg abit la menm. Oh! Granmoun nan pa sou moun ase dekwa pou l vin kourem sa m konnen de granmoun nan. Tande non, lè m lakay anm. M poko janm wè yon granmoun lèd konsa nan eta sa lè m lakay anm non. An palan de sa, wè, kòm menaj mwen ansent mwen. Pwochèn fwa m ap vin wè w, moniman istorik sa pa vann. Adje madanm! Gade gwosè makloukou granmoun nan, gade gwosè machwè l, menm bagay la. Gade. Pou fi, pou l ansent pou se sa l fè, men non. Gade jan ti mesye frekan, bon sitou pou ou toujou, w ap fouti imilye m la. Talè a nou sot ap manje djedje nou ansanm. Sa pa fouti di sa se kreyasyon Bondye ye. Oh oh! Satan tay fon pou l fè sila. Ay fout! Ou wè ou, m pa ka pa mache bonè non. Fè bak granmoun, non, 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 fè bak, fè bak. M te fout djè, m ta fout tou yon zoklo nan tèt ou. Mwen mwen zoklo nan tèt. Wi, ou di non, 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 non. Yo di lè vye rat bezwen mouri, lè l kouche nan mitan kare tèt pou machin kraze, li m ap pote peche. M ap pote peche. Madanm nan ap frape granmoun. Fout touye granmoun nan la. Gade, gade, ou wè. Mwen pa nan rans ak granmoun non nèg. Non, non, ba fot. Gade, gade, ba granmoun nan vag. Ba granmoun nan vag. Mwen nèg anm. Granmoun, m pa pran tabak. Ou pa ka fin pran tabak ankò, w ap voye klach ankò. Non. Mwen m tap touye la wi nèg anm. Wè konsèy m ka ba w. Chèche chemen legliz tande. Jan m wè misye rèd lèd la, se kreyati a satan w pa bezwen satan. Kilè ki fout lèd la? Granmoun. Kilè ki fout, kilè ki fout? Kilè w te fout lòd la? Ou pa ka sòti non fouk nou. Kilè w te fout lòd la? Ou pa nèg m kouri. Ou pa ka non. Ou fout gason toujou. A pa nèg m ap kouri. Lè m tonbe atè m tou glise. M ap sèvi ankò wi. Lè m tonbe atè m tou glise. M ap sèvi ankò. Mwen m pa jwe non. La Okap m sòti wi. Ou pa bezwen ba granmoun nan kou. Depi granmoun nan leve banm tèt la m ap fè yon bagay pou li. Mwen kite l leve epi banm tèt la ankò. M eklate l pou li. Banm tèt ankò. Paske ou pa ka granmoun pou soumoun konsa. Ou pa ka granmoun pou soumoun konsa. M ap tann ou fè sa w ap fè a. M ap pete.